ka enposib. Si l parèt sou premye, sou dezyèm, sou twazyèm nan, yo ta di l pa priye, dòmi l ap dòmi. Epi l kite jou a ekoule, li parèt sou katriyèm jou a. Li aji nan enposib la. Pou yo pa ka jwenn pawòl pou yo di. Si l te parèt nan 3 jou, yo t ap di e pa vre, li t ap dòmi. Men la yo pa ka di anyen, yo t ap di se sa lòm t ap di, se lòm li ye. Hein? Li dòmi, l t ap dòmi. Men sa, e misye konnen. Avèg la konn sa. Avèg la pa egare non, mesye. Li di, mesye, m pa janm tande. Paske se vre m avèg, men m pa sou tè. Amen. M konn tande bouch k ap pale, poko janm gen bagay konsa k fèt. Men sa, se premyè fwa li fèt, e li pa fèt avèk nenpòt moun non, avè m li fèt. Gen bagay Bondye pral fè, se avè w l ap premye fèt. Si l fè l, si se avè w li premye fè l, ou pa ka kite sa kache, fò w temwaye. Menm si moun vle bare bouch ou, fèmen bouch ou, mache temwaye. E pa nou temwaye la, al temwaye lòt kote. Men si mwen ta di sa Bondye fè a, se pou di l. Kit moun fache, kit moun move, kit l ap blese moun, temwaye. E misye di sa poko janm fèt. Si cet homme ne venait pas de Dieu, il ne pourrait rien faire. Si l pa t vini de Dye, petèt ka fè kisa? Ann ale nan Jan, mesye. Nou konn vèsè, mesye. Men sa te di la, wi. Sans moi, vous ne pouvez rien faire. Avec moi, nous ferons des exploits. San mwen menm an ven n ap travay. San mwen menm, li te ka fè m al lave bouch m nan labou a. Valè nèg ki fè demonstrasyon, yo pa mache. Apa m t ap tande yon moun ki t ap di li Makenson la, li mete yon moun nan yon sèkèy pou l leve, li mare konbinezon a moun nan. Li fè yon nonb de tan nan sèkèy la, li mouri frèt. Tout moun la, apa te gen youn ki te konn al Jakmèl chak 3 me, chak lè l ale koupe tèt yon moun, li fè yon fim avè l. Gon yon pèsonaj ki pa ta, li chak jou m tande bagay sa ap fèt la, sèt fwa si jodi a mwen ret la pou m ka wè. Epi, pandan fèt la, yo koupe tèt nèg la, wach, epi y ale pral pèsonaj la di, mesye, derespektan sa pa janm fèt bò isi a non. M konn tande l ap fèt, m pa t la men li koupe, li koupe nèt. Nèg la tou mouri. Li tou mouri. Dèyè mòn? Dèyè mòn. Ebyen, l di sa konsa. Nèg yo, tande, lè misye fin di pèsonn pa ka fè bagay sa, si l pa de Dye, ils lui répondirent, Tu es né tout entier dans le péché. Lè nèg yo pa konprann. Ou wè nèg, e yo konn sa pou yo di, yo di ou menm menm nan, sa vle di son moun gate li ye. Ou pa menm pale avè l. Ou pa menm pale avè l, yon moun gate li ye. Sa nou mèt pa l, on moun fou li ye. On moun tèt, li né konsa li ye. Nou p ap gen non mesye sou zòn nan. Donk w ap pati bon nèg gen, epi y ap di w pou pati nan dwa. Si w pa pati nan dwa, premye dwa w manje. Anvan m manje. M p ap voye w nan dwa. M gentan wè sans lan jan l prale nan moun lan, an ou vle gen tout bagay. Dem pran nan dwa y ap manje w premye jou a, konbyen m ap fè? Depi lè w menm fè sa, fè sa, paske dlo fre a li pi bon ke vès ki. E pa nan pou niwo ki ba. An m ale. Vòlè pral vòlè. Vòlè pral vòlè. Menm avoka yo te pran sans. Yo di tout avoka se vòlè, men gen moun k ap peye sa. Ebyen, et ils le chassèrent. Lè nèg yo wè bagay la twòp pou yo, yo pa ka bat sa non, pa ka touye l. Nèg yo oblije fè kisa? Misye se yon nèg gate li ye mesye, nou voye l ale. Ba l ba l. Touye l, touye l, touye l, touye l, touye l. Lè moun ou pran, lè yo fin pran moun nan, yo di mesye nou pa di nou jete nou sou bagay la konsa. Ah voye nèg ale, voye nèg ale. Moun nan misye cho nan men nèg yo. Paske pou nèg gen kran mesye pou l kanpe devan nou, ebyen nèg sa gon nèg dèyè l. Li kanpe devan nou menm pou yo la. Farizyen pou yo ap entèwoje pou nèg la kanpe pou l ap bay repons sa non. Voye nèg la lakay mesye, misye né konsa, nou pa misye tande. Si nou pouswiv li, n ap fou. Depi gen moun nou pouswiv, se pou lanmò. Ou wè sa? Nan mesaj la, ou pral wè fò w sonje pase w. Gen efò pou fè. Se pase w ki fò w fè. Gen efò pou fè nan vi w. Se pase w ki fò w fè. Gen moun ki di Dye pa teni kont de inyorans yo. M ap di w fè manti, dèfwa ou mal entèprete vèsè a. Dye, ou konnen ki tan inyorans li pa teni kont? Si yon moun te konn tiye moun li vin konvèti, li pase sou sa yo. Li bay sa yo vag. Men pandan w vin konvèti a, sa w te konn fè w ap peye yo pou li, w ap peye. Tout sa w te konn fè yo, w ap peye. Si inyorans li pa teni kont de inyorans, apot Pòl pa ta bezwen pase tout sa. Sòl, li te, lè l te Sòl la, sa l te fè yo, fò l peye yo. Tan l pa, li pa pral gad sou sa w te konn fè yo pou l pa resevwa w. Ou mèt te tiye 100 000 moun depi w vin konvèti, ou repanti, depi w ap mache dwat w ap sove. Se sa, li pa gade sou sa w konn fè kriminèl ou te ye konsa. Men li gade sou moun ou vin ye a, men sa w te konn fè yo menm si w konvèti, ki sa w ap fè? W ap peye pou yo. 1 Korentyen 11, lè w jije tèt ou, w ap chatye pa Letènèl. Sa vle di, w ap chatye pa Letènèl lè w vini. Men si w pa jije tèt ou, ou pral kondane avèk lemonn. Kote nou prale? Nan lanfè. sa yo rele jijman. Lè w sonje, li bon anpil pou w fè yon kout lekti nan pase w, pou w fè yon ti repase listwa lavi w. Sa ede w fè plis efò pou w avanse. Ou wè chak moun ki pran sa yon pase, li konn met dlo nan zye l. Gen de pase l met dlo nan zye w. Lè l met dlo nan zye w, ou konn sa ou fè? Ou di m pa ankò tounen nan pase sa ankò, w kriye. Ou wè gen de pase lè w konn sa avè l, li fè w panse yon lòt moun, tande. Amen. Amen. Ou wè le pli souvan, si w wè yon moun ki engra, lè de bon bòl manje, l pa pran sa konsa. Gen de fwa nou jwenn tout bagay, ou wè tout vyann te bon, tout manje te bon. Sa rapidman dwe voye w nan pase w wi. Lè l voye w nan pase w, ou konn sa pase.